Depi kèlke tan, w ap asiste a de bagay orib k ap pase anndan peyi a. Ah wi. Ou tande masak a dwat, masak a gòch. Masak sou masak. Depi mentnan petèt 4, 5 an, ap mache sou 6 an. Epi ap di w ke gen tan kantite moun mouri la, tan kantite moun mouri la. Men mentnan, lè yon moun chita tèt repoze w ap reflechi, ou di men, kantite moun y ap di ke yo masakre yo, sou ki baz ke yo pran chif sa yo? Ki moun ki mennen ankèt la pou di, pa egzanp, Pon Sonde te gen tan kantite kadav, e Waf Jeremi te gen tan kantite kadav, Lasalin te gen tan kantite kadav. E sa k parèt mwen ankò pi biza, lè w ap poze tèt ou kesyon, kot tout kadav sa yo fè? Kote yo antere? Vous suivez Micro Vérité. Kiyès ki kontabilize yo vre? Vous suivez Micro Vérité. Nan ki eta yo ye? Kote kadav yo fè? Kote yo antere yo? Tande, si yon moun di m, entèl tiye tan kantite moun. Men sou ki baz ou di m ke l tiye tan kantite moun? Li ka plis, li ka mwens. Se ke w wè kadav yo, ou konte yo. Donk, si w ka wè yo konte yo, se ke gon kote tou y al antere. Oubyen yo boule yo, m pa konnen. Men, èske w te la lè yo t ap boule yo a? Nan ki eta ke yo ye? Donk, an dotre tèm, gen tout yon gam de kesyon ke w ap poze tèt ou, kote ou rive a yon konstatasyon, se ke de plis an plis, n ap pèdi an men, n ap pèdi kontwòl desten nou kòm peyi, kòm pèp.